an beni nou, frè m avèk sè m yo, kòman nou ye? Èske nou byen? M ret kwè tout bagay trè byen pou nou, nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa a. M espere tout bagay trè byen. E m deklare ke gras Bondye kapab antre lakay ou, e se pou gerizon fèt nan lavi w, ou menm ki malad, ou menm ki santi lespri w pa anpè, Ke Letènèl fè lespri w anpè. Ou menm ki gen dlo k ap koule nan zye w ki pa ka siye, mwen deklare o non de Jezi Kris ki gen tout pouvwa a, se pou dlo sa a li seche o non de Jezi. E ou menm ki santi bagay yo amè pou ou, ke Bondye amelyore ka pou ou. Paske toutotan ke ou sou tè sa a, ou gen pou soufri. Paske Labib di, moun k ap swiv Jezi Kris dwe soufri. Sa vle di ke si w pa soufri, ebyen, m te kapab di ou ta dwe fè yon tchekòp nan lavi w, ou poko vrèman nan lin nan. Paske moun k ap lite, moun k ap, ki nan Jezi Kris, k anndan vant Bondye, ebyen, l ap rankontre ansanm avèk sa k rele soufrans la. Se sa fè ou menm wè k ap soufri, ki pa ka jwenn travay, kay rive pou peye ou pa ka peye kay, timoun ap kriye, grangou nan kay, ou pa bezwen pè. Sa se yonn nan eprèv yo. Oubyen m te kapab di, paske pa bliye a chak fwa tout moun ki vin pran Kris, tout moun sa yo, yo gen yon kwa oubyen yon dezè. Men sa kapab yon dezè pou ou menm avan ke ou delivre, avan ke ou ka gen nan men w pou manje, ebyen fòk ou pase de mati sa yo, dekwa ke lè w fin gen yo, ebyen w ap wè yon moun ki nan bezwen, ebyen w ap kapab konnen ke li nan nesesite, ebyen w ap lonje men ansanm avè l. M swete Bondye beni nou, Bondye ap fè nou gras. Jodi a, m vin pale nou konsènan de retou Kris la. Retou Kris la, pa bliye Kris la li te pase pa chè, li chè a, pawòl la fè l vin tounen chè, ebyen li vin, ebyen li mouri, ebyen li moute nan syèl, ebyen li gen pou l retounen ankò pou l vin chèche pitit li yo. Kiyès ki pitit Bondye? Se moun ki fè volonte Bondye. Bondye beni nou wi. Yon moun ki pa fè volonte Bondye, li pa pitit Bondye. Enben, Kris la li menm, li gen pou l vin chache moun sa yo. Pa bliye ke li te fè yon deklarasyon nan Jan 14 pandan l te sou tè a. Li di l a prale, l ap, li pral prepare anpil plas. M ta renmen ou menm k ap gad videyo sa a, ke w gen yon plas nan syèl la. Ke kay paw la l ap konstwi nan syèl la. Pou lè w rive pou w antre nan bèl palè an lò sa a. Se sa k fè, nan kay sa a, mèt la p ap dakò avèk vòlè. Vòlè p ap ka la. Poukisa vòlè p ap ka la? Paske se sou lò ke l pral mache. Vòlè ap gen yon entansyon, l ap di konsa, woy, gade lò, gade lò, fò l ta pran bout lò. Se sa k fè vòlè, moun ki visye, p ap ka antre nan jan de kay sa a. Se sa k fè se moun ki pitit Bondye, moun ki fè volonte Bondye, moun sa yo ap jwenn chans pou yo patisipe nan wayòm nan. Bondye beni nou. Enben, nou vin pale w de retou Kris la. Kris la li di l ap tounen, l ap vini. An nou li yon pasaj ki se nan Ebre 10 vèsè 37. Kisa li di? Trè rapid, di, Paske, men sa ki ekri nan liv la, Nan yon ti tan ankò, pa gen moun, pa gen pou lontan, menm moun ki gen pou vini an ap vini. Tande byen wi, menm moun ki gen pou vini an, l ap vini. Sa vle di, pa gen tan ankò. Mwen te kapab di w la, se segonn k ap kontwole pou Jezi Kris vini. Ou ka wè avè de grenn je w ka tande tou kòman pwofesi yo l ap akonpli. Moun pa vle wè moun ankò, manman pa vle wè pitit, pitit pa vle wè manman. Sa vle di ke nou wè pwofesi yo kòmanse ap akonpli. Nou wè peyi ap kont peyi. Bondye beni nou. Ebyen, li p ap pran reta ankò. Wè, p ap pran reta ankò menm ditou. Moun mwen fè gras la ap viv paske li gen konfyans nan mwen. Tande byen wi, moun Kris la fè gras la, moun sa ap viv. E pa viv pou yon ti tan non, viv pou tout tan wi. Paske lespri Bondye a, se lavi etènèl li bay wi, men lespri dyab la ou konn sa l bay? M pa bezwen di w, ou gentan konnen kisa l bay. Men Lespri Bondye a, li bay lavi etènèl. Men lespri dyab la, li bay lamò etènèl. Bondye beni nou. M vle w klè ansanm avèk mwen. Men, si l vire do l, tande byen wi, Kris la fè moun, moun ki kwè nan li, li ba l gras. Men, si moun sa a ta pèdi chemen l, li ta vire do l tounen fè bak, ebyen, li p ap fè kè m kontan. M kanpe la. Si moun ki te fin kwè nan Kris la, moun ki te, moun te kapab di, ki te vin lage tout kò l, ebyen, moun sa ta vin fè bak ankò, moun sa p ap fè kè Mèt la kontan. Se sa k fè, ou menm ki ap fè kè Mèt la kontan, pa fè l fache. Pa fè l kriye, pa fè l tounen sou kwa ankò, pa fè yo mete kouwòn pikan ankò, paske li pa dous. Pa fè yo repike l ankò. Ak kòman w ap fè yo pike l? Ak kòman w ap fè yo mete kouwòn pikan? Ak kòman w ka fè yo krache nan figi l? Sa atravè konpòteman w yo, paske w se yon sèvitè. Ou se yon sèvant. Atravè konpòteman, atravè abiman, atravè lè w pami moun ki poko gen Kris yo. Ou konpòte w mal, ou aji mal, ou pale mal. Hein, ou son kretyen, kretyèn, pa fè sa. Kris la konte sou ou. Se sou ou menm li konte. Se ou menm l ap voye kote k mechan yo ye a pou al preche. Pou al bay pawòl la. Paske ou se yon limyè. Enben, si w se yon limyè, gen bagay ou pa ka fè, gen kote ou pa ka ale, gen kote ou pa dwe ye. M di w plizyè bagay la wi. Èske w konprann? Sa vle di ke ou dwe ranmase w dabò pou Mèt la ka itilize w, pou l voye w patou lemonn pou al preche bòn nouvèl la pou li. Depi lè w te fin asèpte Kris la, ou gentan prè pou evanjelize wi. Pou al ramne lòt moun wi. Paske levanjil la son chèn li ye wi. Bondye beniw. Kris la gen poul vini. Ou menm ki pa ta ko asèpte Kris pwofite prann. Map toujou diw sa nan tout videyo kem fè yo. Asèpte Jezi. Paske li pa two lwen ankò. Tande sa pasaj la di. Pa two lwen ankò pou mèt la li vini. Pandan map pale avèw la li ka tou vini. Pandan m fin pale avèw la li ka tou vini. Se sa k fè gen anpil moun kap di, m poko prè pou m asèpte, Bondye poko vle. Non se ou menm ki poko vle, se pa Bondye ki poko vle. Se ou menm ki poko vle. Se sa k fè degaje w fè kou konnen ranmase ou pou kapab Al jwenn Bondye pou w asèpte l pou w kapab travay pou li. Paske kap ou menm kap gade m la poko gen Kris la ou ka yon predikatè, ou ka yon dam misyonè, ou ka yon evanjelis. Èske w la? Men ou kite tout tan ap gaspiye. Ou gen talan pou travay, ou ka yon dirijant, ou ka yon adoratè. Èske w la? Sa vle di ke pa bay, ann bay lemond do. An nou bay lemond do. An nou vin fè yon sèl nan Kris la. An nou fè yon sèl fanmi. E konsa lè twonpèt la va sone pou n al rankontre lanyo a anlè a, se pa ti jwa k ap genyen. Zanj yo ap kontan. Hein! Moun ki kwè nan Kris yo y ap kontan. Y ap, ou konprann, ap tèlman gon jwa, ap gon dlo k ap koule nan je. Dlo sa se yon dlo, m te ka di yon dlo kè kontan, yon dlo jwa. E pa dlo tristès. Paske ou pral yon kote pap gen lamò, pap gen touni, pap gen afè al travay, pap gen afè kay pa ka peye, pap gen afè toumant, pap gen afè bandi ap tiye moun, pap janm gen bagay sa yo ankò. Se sak fè antre nan wayòm nan, li pa fasil. E pat san rezon non, Jezi Kris te di nonm rich la, lap pi fasil pou yon chamo antre nan yon ze egiy. Olye pou yon moun rich ta antre nan wayòm nan. M konseye w frè m avèk sè m, zanmi m, fanmi m yo. Fè efò, sakrifye kò a. Ou konprann? Pou w kapab rete nan Bondye. Epi ou menm ki pa gen Bondye, bay Bondye rès la. Ke Bondye beni w, ke Bondye antre lakay ou. N ap vini nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne pou mete l sou tout pou w ka jwenn tout ti konsèy nou yo. Bondye beni w.